Bonjour, bonjour, bonjour tout le monde, se Flore, Flore Loiseau. Sa fè yon ti tan ke m pa vini pou pale avèk nou, men m te vle, malgre mwen sipè okipe, pandan sa pase nan tèt mwen an, m te vle pran minit e pou m pale avèk nou, sitou sè e ayisyèn nou yo, sitou nou menm fanmi m, zanmi m. Bon, depi nou sou paj mwen, nou k ap gade m, nou se fanmi. Nou se zanmi pou n fè yon ti pale. Paske gen yon bagay k ap fè bwi sè dènye tan, se Derrick Jenks avèk madanm li. Misye se yon nèg ki fè kòb li, ki fè tan l nan bay konsèy sou relasyon, nan bay konsèy sou kijan yon moun ta dwe ye nan yon relasyon, kijan bon relasyon ye. Bon, antouka, misye se yon coach. Misye fè pakèt kòb nan bagay sa, e vwala ke pandan ke tout bagay sa yo t ap pase pa dèyè, misye t ap twonpe madanm li. E li gen yon dènye videyo ke l fè pandan ke li avèk madanm lan, sa vrèman fè m mal anpil, paske mwen rann mwen kont ke gen yon leson ke madanm lan poko aprann. Gen yon bagay ke menm misye ki ap ede lòt moun, e bezwen èd. Li se yon kri pou èd. Mwen pa vin la pou di ke yon moun ou sipoze pafè pou bay èd, paske Dye konnen ke menm mwen menm mwen pa pafè. Nou youn pa pafè, nou p ap janm pafè, nou se imen. Gen de bagay ke nou konnen, gen de eksperyans ke nou pase ki pèmèt ke nou ka pale de yo pou yon lòt moun ka aprann de li si yo swiv nou. Pa kont, gen de moun tou ki bay konsèy, konnen ke sa yo konnen byen ke sa y ap di an pa an liy, pa alinye avèk sa yo ap fè nan vrè vi yo. Gen de twonpè ki la, se jis y ap di de choz paske yo konnen se sa nou vle tande, se sa sosyete an vle tande, yo di l san ke yo pa aplike l vrèman. M gon pwoblèm avèk sa. Gen dòt moun, pa egzanp, ki pa wè pi lwen ke zye yo. Gen anpil bagay nou, fay nou gen lakay nou, ke nou pa wè. Èske w konprann? Gen anpil fay nou pa wè lakay nou, ki fè ke, pandan ke gon pati nan vi nou ki pa kòrèk, gen de lòt aspè nan vi nou, ke nou still ka travay sou yo, ki still bezwen netwaye, ki yon pwoblèm fòk nou jere e deal avèk, ke petèt avan ke nou kontinye bay konsèy, nou oblije travay sou yo. Sur ce, gen, sou, m p ap rete twòp sou sa k rive misye, e jan l ap bay konsèy e diferan bagay. Men gen yon bagay ki make m nan tout peryòd lan, nan tout sa misye ap di, nan jan li prezante madanm li, vin avèk li pou l ap pale kijan l te twonpe mari an, nan reyaksyon moun a sa k pase an, nan li kòmantè diferan blogè, diferan moun, diferan moun ki ap bay konsèy tou. Gen yon bagay ke m te deja aprann, ke mwen aplike lakay mwen, ke m panse fò m ta raple nou menm zanmi m yo tou. Ekout, se pou nou travay sou tèt nou, sou nou menm avan ke nou rantre nan yon relasyon. Fòk nou deja balanse e santre pou nou konnen moun nou ye an, sa nou merite, sa nou bezwen. Èske nou konprann? Paske, ekout, lè w renmen tèt ou, ou pral atire de moun ki ap renmen w tou. Fòk dabò lanmou an, nou bay tèt nou li. Si nou malad, nou blese, nou gen fisir nan nou menm, apre nou fin yon lòt relasyon, nou pa pran tan nou geri de li, nou pa pran tan nou devlope, korije fay ki te lakay nou ki fè ke relasyon an te pase konsa. Lè n al rantre nan yon lòt relasyon, n ap kontinye senyen sou moun nou avèk la. N ap kontinye blese, n ap kontinye senyen, paske nou pa t pran tan pou nou kite maladi anvan, blesi anvan sikatrize. Tande m. Se vrèman, vrèman, vrèman sipè enpòtan. Paske lè m ap tande, lè m ap gade live misye a madanm li an, lè m ap tande sa li ap di yo, jan madanm lan te chita, jan posti li te ye, mwen wè vrèman, gen yon lòt moun nan gwoup nou yo ki di sa trè byen, se Valérie Exantus, si nou byen avè l al gade sou paj li an, e kisa li ekri. Ekout, tou de bezwen èd psikolojik. Misye gen yon pwoblèm. Men madanm lan tou gen yon pwoblèm. Lè w gade paj Instagram madanm lan, e gen de bagay ke l ap poste, ou wè se yon moun ki gen yon vrè mank, e li gen yon mank de konfyans an li menm. li ap blese, li malad anndan, li ap soufri de relasyon an, de vi pase, de sa k rive nan vi l avan, de relasyon l ap viv kounye an. Men li rantre nan relasyon an deja broken, deja kase, deja gen de pwoblèm ke l pa t geri. Li vin rantre nan relasyon an ki vin fè ke li gen de, c'est quoi le mot que je cherche? Li gen, li rantre nan relasyon an avèk de fay deja. Li te gen yon low self esteem, li pa t vrèman gen ase estim de tèt li. Ki fè gen yon seri de bagay li aksepte. E lè bagay yo vin twò lou pou li, premye reyaksyon l se tounen vè labib, tounen vè legliz, san ke li pa geri tèt li. Li deyò l ap preche tout moun, pandan l ap preche an, l ap blese moun tou. Paske li menm li pa geri. Li pa t pran tan pou l te geri tèt li de mal ke l genyen yo, pou li edike tèt li, korije tèt li, fè tèt li byen e bon dabò anvan ke l kontinye ede. Li te ka fè tou de an paralèl. Men videyo ke l fè avèk mari an vrèman montre m, e vrèman montre, ta sipoze montre nou tout, ke manmzèl poko geri. Manmzèl jis pran kouvèti legliz, kouvèti, e l ap jwe wòl madan marye, e li pran tout lòt bagay, li mete de bandaj, de band-aid, de pansman, sou sa l ap viv yo san li pa korije l. Tande, frè m, sè m, nou menm ki ap tande m lan. Li sipè enpòtan pou tèt nou dabò sitou. Mwen toujou di sa lè m pale. Aprann konn tèt nou, aprann renmen tèt nou, aprann travay sou tèt nou, aprann moun ke nou ye an. Si nou pa renmen tèt nou, kijan yon lòt moun ap ka renmen nou jan pou l renmen nou? Dayè, egzanp nou pral bay lan, se egzanp kijan pou yo maltrete nou, malmennen nou. Maltrete pa vle di lè y ap ba w baton maten, midi, aswè, oubyen ap joure w sèlman. Tande, reveye. Lè yo ap chanje, nou pa gen anpil tan n ap viv nan mond sa a. Fòk nou pran san nou pou nou viv vi byen. So, tanpri, travay sou tèt ou, renmen tèt ou, geri de blesi ke w genyen yo. Epi apre sa, lè sa w pare pou rantre nan yon relasyon ki pral sèn, yon relasyon k ap ede nou tou lè de a avanse, yon relasyon kote n ap konplemante youn lòt, men ke n ap kapab viv endepandamman, lè nou ansanm, se bèl bagay k ap fèt. Se pa jis yon kodepandans, se pa paske m bezwen w e pou peye bil yo, oubyen paske w bezwen m pou fè manje ke n ap ansanm. Lè nou konn tèt nou byen, n ap avèk de moun ki konprann, aksepte nou, renmen nou a tout, a juste valeur nou, nan byen nou e nan mal nou, k ap renmen tout sa ki bon e move lakay nou. Tanpri, gen yon lòt ti bagay ke m te, ke mwen anvi di, yon lòt ti rapèl ke m te anvi fè pou nou, se le fèt ke, ekout, gen anpil nan nou, lè madanm nan t ap pale, li t ap pale de bote, de kijan l te santi l, kijan li te jalouz de lòt moun ke misye ap rankontre yo, paske misye te plen siksè, te tout bagay sa yo, men tande. Medam, mesye tou, mwen vle nou tande m, tande m klè, tande m byen e sonje sa. Bote vrèman relativ. Men vrè bote an, se nan fason ke w kenbe tèt ou wi. Vrè bote an, se nan fason w trete youn lòt. Vrè bote an, se nan fason ke w renmen tèt ou, ke w aksepte tèt ou avèk defo e kalite l. Vrè bote an, se nan amou ke li ye. M ta pral manyen e tenpan m, but se nan amou, se nan esans ou, se nan moun ke w ye an. Ou ka gen wè de moun bèl, kòmsi ekstraòdinè. Epi lè yo ouvri bouch ou, bouch yo, lè yo kòmanse pale avèk ou, yo parèt moun ki pi lèd ki gen nan mond lan. Paske anndan yo tèlman mal, anndan yo tèlman malad, yo tèlman mechan, yo tèlman egoyis, yo tèlman santre sou tèt yo sèlman, ke ou pa wè bote an non. So ankò sonje, bote se nan jan nou kenbe tèt nou, bote se nan fason nou trete youn lòt, bote se nan jan nou renmen, Bote se nan fason nou aksepte tèt nou, nan jan nou renmen tèt nou, e vrè bote an se nan am nou. Pou m fini, mwen wè lè ap pase sou nou, gon lòt ti rapèl ke m vle fè nou. Nou wè gen de fwa, nou mande inivè lan yon bagay. Nou mande l swa yon moun ke nou wè nou ap pale avè l, nou mande l pou l vin nan vi nou, swa yon biznis, swa yon kay, swa yon kòb, yon machin, gen de bagay nou mande inivè lan, nou wè inivè lan pa ban nou l. Inivè lan ap di nou, pasyan, tann, tann, tann. W ap pede mande, inivè lan ap di w tann, tann. Se pa pini non, l ap eseye pini w. Li p ap pini w. Se pwoteje l ap pwoteje w de kèk enèji ke w poko pare pou li, ou de kèk enèji ki nan lè l lan ke l oblije netwaye avan ke l ba ou l. Lè se prepare l ap prepare w pou pwochen etap ke w pral fè an. So tann. Fè travay ou gen pou fè an nan ou menm, fè travay ou gen pou fè an pou kreye baz lan, pou kreye fondasyon an, e pasyan, paske inivè lan pa janm bliye nou. Ekout, sonje ke tout bagay ki rive nan vi nou, lè l rive an, se lè l pou te rive. Nou pa ka avanse sa. Gen moun ki eseye e yo kase tèt yo, yo kase zòtèy yo. Fè konfyans nan pwosès lan. Fè konfyans nan tan ke chak bagay ap pran nan tan. E chak, ke chak, fè konfyans nan tan ke li pran pou nou akonpli chak bagay. Pa ret panse destinasyon an. E enjoy, jwi pwosesis lan. Jwi chanjman ki ap fèt yo. Etap pa etap, etap pa etap pou rive nan siksè ke w ap mande an. Nan sa w ap mande an pou rive jwenn li. Gon travay fò w fè avan. So tande inivè lan, lè ou mande l yon bagay li pa kouri ba ou l. Gen fwa nan sa. Gen fwa nan pwosès lan. Gen fwa e konnen ke tout bagay gen òd divin yo ladan l. Tout bagay gen tan yo. Nou ka fè 10 an, 10 an, e m ap pale anpil. Si lè an pa rive, m p ap pèse. Gade, mwen gen plis de 6 an ke m ap travay avèk Exotique. M potko janm ka fè l a plen tan. M ap rive kounye an, inivè lan ban m opòtinite an pou fè l. Men pandan tout 6 an sa, m pa t chita stagnant. Pandan tout 6 an sa, m t ap travay, m t ap kreye. Mwen t ap anrichi tèt mwen. Mwen t ap aprann plis de kreyativite m. E aksepte kreyativite m plis. Mwen t ap aprann plis nan pwosesis lan. Mwen still ap aprann. Men pandan ke m ap aprann nan, gen de bagay ke m ka pataje avèk nou, gen de zerè ke m fè, ke nou pa t oblije fè l. Petèt se pou sa inivè lan mete m la sou wout nou. Pou nou aprann, nou gen lòt erè pa nou ke nou pral fè. Lòt bagay ke nou pral aprann, ke n ap tounen aprann mwen mwen menm. Nou chak gen yon bagay ke nou aprann de eksperyans nou fè yo, ke nou ka aprann yon lòt moun pou ede l grandi, pou ede l avanse. Bon, mwen pale twòp. Ankò, se ti pawòl sa m te vle di avèk nou. Mwen swete nou yon ekselant jounen. Ankò, renmen tèt nou, renmen tèt nou, renmen tèt nou. Si nou pa renmen tèt nou byen, kijan yon moun pral konnen kijan pou yo renmen nou? Fò w renmen w dabò. Paske kò sa a, am sa a, tèt sa a, ou vin ladan l, w ap mouri ladan l, jan yo di an. Lè w prale, kò w ap rete, men am lan ap kontinye. Pa fè ke sa w ap fè jodi an e sa w andire jodi an, fè ke am lan vi l pral vi aprè an, l ap mal viv li paske w pa t aprann leson pou te aprann jodi an. Mwen renmen nou anpil, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Pase yon ekselant jounen.